travay sa nan São Paulo a menn, se yon pwoblèm li ye menn. Nèg la menn, nèg gen konbyen tan la depi yo pa fonksyone menn. Epi menn, chak kote w al tcheke djòb menn, moun toujou ap gade w sou aparans menn, bagay menn nan. Bagay sa dwòl menn. Bagay la fòkè nan São Paulo. Sa w konnen fòkè nan São Paulo ankò menn. Bagay la, kesyon travay la, se yon kesyon kolòn li ye menn. Kolòn. Si w pa gen moun ki pou mennen w la nan yon travay, ou p ap jwenn anyen menn. Sitou nan moman karantèn nan la, kowona la menn, bon. Sèl Bondye ki ka di yon mo pou nou wi la menn. Nou p ap travay menn depi nenpòt 3, 4 mwa menn, epi sou kont tout peyi menn, bagay sa yo di menn. Wi. Monchè, e Bondye ki ta pou voye yon moun sou nou la menn, paske nou oblije jodi a la nou vin pran ti repo menn, pou nou wè sa n ka fè. Paske lè kesyon travay la, se n ap konsantre avè l menn, nou ka fou. Ah, monchè. E nèg deyò menn. Monchè, se pa manti non menn, nèg deyò fò n fonksyone menn, nou gen madanm, nou gen pitit, ou konprann mwen? Fòk nou bagay menn. Sa vle di menn, bagay yo yon ti jan terib menn. Ou konprann? Depi maten m sou plas la m ap fè ti machin, ou konprann. E jodi dimanch, nèg ap jere karantèn, ou oblije pa ka ret lakay ou. E bay, fò di moun fò ba kò a yon ti lè tou. E nan pasan la, m voye je Lidya, asanble de konpatriyòt mwen, m ban m fè yon rive, m salye nèg yo. Apre sa, nèg anfòm? Nou anfòm, nou pa anfòm. Kòman aktivite yo ye mesye? Kòman aktivite yo ye? Kòman aktivite yo ye deja nan moman karantèn nan la, nou pa travay, nou pa aktivite. Pa fè m ka di nèg anfòm, nou pa anfòm. Men se pa sèlman. Pèdi tan, pèdi tan pale, bagay. Pa konn nèg la menn. Lakay se lakay, nou pa janm konnen. Bon. Kòm misye pa t chwazi reponn mwen, epi, bon, malgre sa, ou te deja nèg la gentan ap jije w. Pa gen pwoblèm. Kòm ou gentan ap di pa pèdi tan avè m, bon, ou pa menm konn ki jan de moun mwen ye, e pa paske m ayisyen ou ayisyen, epi pou annik gade. M pa byen konn moun ou ye non menn. An peyi yon peyi pyeje monchè, m pa byen konn kiyès ou ye menn. Dabò, pa gen pwoblèm. Zanmi pa m, se kòman w rele? Non pa m se Mackenson. Mwen se Jonas. Bon, rezon k fè m sou plas la la a, non sèlman jan m te di la, m te vin fè yon ti van, men nan bòs, nan travay mwen an, ou konnen m se yon moun ki bay bon sèvis. Bòs la, pa rapò avèk jan l wè m frape, li di m pou m te, demen se pou m te vin avèk de moun pou travay. Li di se pou m te vin a de moun pou travay. Men kòm m pa gen zanmi nan pa bò isit, m di petèt si m vin sou plas la la, petèt sa ka rive m jwenn kèk konpatriyòt mwen epi m fè kontak la ansanm avè yo, demen si Dye vle yo te ka al frape, paske m konnen bagay la pa fasil pa bò isit pou travay. Ou serye sa w di a? Oh! Kè m fè pa serye a, m pa ta ka kite lakay mwen pou m vin la a epi pou panse m ta vin sou jwèt. Ou pa serye sa w di a vre monchè. E bon bèt m ba w la, se sa, si w pa kwè ou p ap kwè mwen paske jan w wè m di w la se bon bèt mwen ba w. Se sèlman ban m kowòdone ou, ban m kowòdone ou, se de moun m te bezwen. Kòm zanmi w la, mete nimewo w la, mete nimewo w la, kòm zanmi an te gentan ap gade m sou aparans, te gentan ap gade m sou aparans, sa vle di li pa bezwen konn anyen de nou, atè a zòn nan pyeje. M te bezwen de moun, m ap oblije pran w lè bòs la a degaje l, l a chache yon lòt moun. Pa gen pwoblèm. Non m Eddy m rele menn. Ban m di w baz, fò nou aprann respekte, fò nou aprann respekte moun. M p ap di konpatriyòt nou, men aprann respekte moun. Lè nou wè moun, nou pa konn moun, fò nou aprann respekte moun. Ah monchè, m pa t konn si e dèyè travay ou t ap ba nou menn. M pa t konn si se te travay ou t ap ba nou menn. Wè, mwen konprann. M pa ta ka pa vin di nou ke m te chache moun pou travay. M pa ta ka pa vin di nou sa. Men, m rete kwè sa ap sèvi w kon yon leson. Sa ap sèvi w pou yon leson, lè yon moun ap pale avè w, si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. Si l pa gen pou l ba w, li gen pou l di w. M panse sa ap sèvi w pou yon leson, w ap kenbe l nan men w. Kòm zanmi w lan li menm, m wè se yon nèg ki trè saj li ye, l ap oblije kenbe byen avè l. Si w gen yon lòt moun, si w ta gen yon lòt moun ki pi gran, ou mèt fè, ou mèt vin ansanm avè l, lè li se pa li ka. Pran padone m non men. Pran padone m non men. M bezwen travay tou wi men. Se pa Jezi voye m se Bondye. Si ta rele m voye m Jezi. Pase tchwè, pase tchwè, pase tchwè.